simetyè yo. Kagou. Manman, manman. Sa w gen la, sa w gen la? M pa bon, m pa bon. M pa santi m bon. Kote nou? Nou la, nou la. Gade, m ap di nou yon bagay. Gade m santi m pa bon. Ou bwè remèd yo? M bwè yo, wi. M pa santi m bon. E si nou ta wè. M ap pale avè nou. M santi kò m pa bon. E, ou konnen m gen yon ti tè dèyè a. Ti tè a pi gwo, non? Oh, m te gentan pale avèk sè m nan. Si an ka nou ta wè m mouri, pa gen pwoblèm. E l ap degaje l pou l fè antèman mwen, pou nou pa vann ti tè a, tande. Manman, ou poko ap mouri, ou pa bezwen di sa, ou poko ap mouri. Gras Bondye, ou poko ap. M pa santi m ap bon. Oh. E tè w di a, kote papye a ye? Oh, papye a li nan men, li nan men. Nan men kiyès, nan men m? Ma, ma, ma. Ma. Ay, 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 ay. Ma, pa ale, ma. Ret avè nou. E ou menm sa w ap chache la, ou pa wè man nou gen lanmò? Ou pa wè man m prèske mouri menm? Manman! Sa w chache konsa, olye ou ta vini la. Tande sa l di, wè kè ou gen kè di, manman nou wi men. Manman, silvouplè ret avè nou. Jezi, sèl manman m te genyen menn. Vini menn kite bagay sa, al, al, al. Ban m, ban m, ban m, ban m rele matant mwen. Ay. Kot telefòn sa yo poko janm vle pran? Kote w al la menm? An, w ale, w ale kite m avè l? M vin, m vin dèyè l, m vin dèyè l, m vin. Yo ap plede rele m pa ka jwenn li. Matant, alo. Silvouplè, silvouplè, kounye a vin lakay la, man, man fèk t ap pale avè nou la men kounye a, l ap pale de yon bagay avè nou, bagay tèl la men kounye a, li endispoze m pa konn sa l genyen non, men Gagou menm li ale. Li pran yon valiz l ale, mwen m pa konn, w ap vini. Fè vit, fè vit vini, tanpri souple, fè vit. Wi, wi, sa k gen la? Ah, e manman m menm ki t ap pale avè nou kounya la, li malad menm. Konnen l malad men kounya la, l ap pale l vin endispoze menm. Kote gran frè w la? Li te la, nou t ap pale yon bagay de tè kounya men li pran valiz la tout ale, te al ale. Tale, tale, tale. Jezi papa. Li mouri menm. Non, monchè, manman m poko ka mouri monchè. Ah. Pa di bay sa. Ann al, ok, ann al, ann al rele anbilans. Ann al, ann al rele anbilans. Prese menm, prese. Kote w al la menm? Poukisa w tranpe m la menn? Ou wè m prese nan wout la ou rale m konsa. Poukisa menm? Lakay ou a m sot la, rèl ki sot gen lakay ou a la m tande ti frè w la di konsa, epi m wè manman w mouri baz. M konnen kot, on kot notè a m pral anba a la, m pral gade paske m pa byen konn papye, kòm papye tè sa, m wè on pakèt papye la m pral kot notè a pou m ka konprann kòman bagay la ye. Ou nèk wè m la m pa konnen si notè a p ap sòti. Ou nèk mete m rale m vin la. Sa w ap di m la ankò la? Se pa notè k fè antèman non menn. Manman w k mouri baz. Ki? Gade li ki ta fè granmoun li mouri menn. Ah, enben ou k touye granmoun nan. Sa m pa rete tande. Kaka. Man, premye moun ki manman l mouri epi valiz li nan men l fò di moun ki m ta di sa la pou fò di pwofesè matematik nan yon valiz bò kòt li men. Men zen. Enben li k touye granmoun nan tande. Bon, li fè m wè kote m fè la. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. pou kite bagay sa pou mwen. Yo, frè. Sa k gen, sa k gen? Sa k gen menm, sa w fè la? Ou sonnen, ou tèlman gen kè di. Pase, m pa te sipoze sa pou ou non, men. E mwen k touye l menm. Non, sa se ou k touye l menm. Sa se ou k touye l menm. Sa se ou k touye l menm. Sa w gen, poukisa w vin la? Men wout la, ou pa t ka pase dwèt ou ale? Kòman m gentan fin antere, mwen m vin la pou tè a separe. M vin dan yon papye tou mwen menm. Oh, notè m ye? Oh, sa yo pral konnen, sa yo pral konnen. Mwen k te mari mwen. Sa yo konnen, m vin dan yon papye la mwen menm. Sa yo konnen. Tè a fò l separe. Ki papye? Papye ijyenik? Non, monchè, ou pa ka vin kote m mande m papye menm. Sa k pou di w se pa nan men li ta pral kite papye tè a. Sa k pou di w te pa nan men li. Non, se mwen ki dènye, e mwen ki dènye. E mwen ki dènye, e mwen ki pi gran wi. E nan men li l ap toujou kite. Ok, kòm ou gentan gen mwen, fò tè a separe. Kot sa w wè la, sa ka separe? Sa ka separe? Sa ka separe? Kòman l pa ka separe? Travay ou fè pou mwen. Ya m depi gran e. Sa vle di, se pou mwen m t ap travay sèl, e pa vre? Ou fin tchwe l, ou pran ti sa l te pran. Kote l antere a, al mande l, al mande l pou ou. E pa mwen pou e pa mwen pou mande. Ok. Mwen tou deplase la. Sèl sa w ka di m. Kòmanse pa ka wè w vin kanpe loupitè la. Mwen tou ale. Wè, jan w vle a, tè a separe tande. Ki jan m vle? Jan m vle a, ki lè k ap separe? Kot sa w wè k ka separe la? Pa gen pwoblèm. Sèt semèn nan, m ap ba w djòb tande. Ok, ok, M ap ba w djòb nan lakou a. Ok. Mwen desante moun la menm. La, la. Fò m fè yon pisin la, fò m fè yon bagay. Kèk nan mèt dem nan, m ap tou al kote tcheke bòs la tande pou tcheke ap travay la. Bon, bon, sa k ap fèt la menm? Sa k ap fèt menm? Kòdoleyans wi menn. Ah, mèsi menn. Sa k pase menm? Konnen menn, antèman granmoun nan fin fèt. Tout bagay regle. Kounya la, e gran frè m nan m al kote l. Mwen pot dèy menn. Antèman, li mouri an rad sa. Epi ou tou pot dèy pou li? Yo, m tèlman pa gen tan menn nan bay antèman. Menm rad la m pa ko chanje sou mwen non. Ya, ou tou pot dèy, ann al pale non. Kounya la, ou konnen manman m te kite yon ti tè, li te kòmanse fè yon kay ladan. M al kot misye, pou l separe tè a avè m. Ki misye? An palan de gran frè m nan m ap pale. Oh, oh. Se voye m anlè l pa trap mwen. Ok. Se kòmsi se misye te touye granmoun. Lè m sot kot anbilans lan avè w la, lè m t al kot manman w al tire mò atè a. M wè misye konn pwofesè chimi yo. Sa gwo valiz li la. Sa e valiz ki gen papye tè a. Depi lè manman ap te pase, misye tou pran papye tè a l ale. M pa konn kote l fè non. E fèk talè a mwen kontre avè l wi. E sa m ap di paske yon manman moun mouri menn li kal konsa menn o. E kot lotèl m pa konnen kot lotèl ta prale. Tande. Pa gen anyen ki pa di m se pa misye t touye manman m. Misye voye m anlè l pa trap mwen m di konsa o. Se nan men l yo te kite tè, tè e pou li. M pa gen dwa nan tè a. Sa w konte fè menm? Paske si nou de a la menm. Sa w ta renmen m ta fè la? E ou k pi piti, e nan men w pou yo ta sipoze. Mesye. Enben kounye a. M pa gade sa konsa non. Enben ok, sa w deside fè? Fò tè a separe. Ok. Ou pap fè misye mal? Non, misye e gran frè m ye. Menm si misye ap pran pòz li bay, m pa renmen fè l mal. M gon patnè m la. Misye, ou konnen misye, ou konnen misye gen kenbe ti bagay li. Ah, ok. M ap mennen w kot misye. Pou l al bay misye presyon. Petèt la separe tè a nou de. Sa w panse? Sa w panse? Ou konnen misye ap kapab? Oh, bon m di w monchè. Enben, ann tou ale. Enben, ann ale. Ann tou ale. Oh, gad Madje, men Madje, men Madje. Gen la, mesye. Kòman w ye? Sa k cho frè? Se pa menm lè w la. Pa menm kote non. Nou mèt pran nou chè alèz, alèz. E, se nèg sa yo m t ap di w la menm. Misye pa gen anyen, monchè. Sa w pral genyen tou? Bon, nou gen tout bagay. E nèg sa yo m t ap di w la, baz. Sa misye genyen? Misye gon, bon, m ap kite misye pale menm, paske misye konn sa l ap di a. Misye m fon ti chita la, wi. Si w pa fè sa, si w pa pè. Chita, monchè. Enmi nèg sa yo pa benyen pè non, baz. Ok, ban m ti. Men ni yon gran frè m genyen mesye. Mari m ki mouri kite yon tè pou mwen. Li te kòmanse fè yon kay. Kounye a misye pran tout, li pa vle ban m ladan. Oh! Tande mafya. Gen misyon nan men nou, sa wè. Gade kòb wi. Ou gen kòb pou peye. Men sa m te vin di nou, m ta di nou. Ti moun tankou w gen tout tè sa, ou gen biyè. Nou menm ki la lontan la baz. Nou ka. Sa e pou jeneral la. Sa, an ti pati sa. Ou wè bò nou mèt vini, ou mèt pale. Enben, kòm misye li pa vle separe tè avè m, m t ap di nou pou nou al nan tè a pou nou tou pran. M pa konprann sa w ap di an. Repale ankò. Sa vle di, nou mèt antre nan tè a. Yo, si pa t gen krèl ou t ap bèbè, mafya. Ou konnen timoun menm, li ka ap tranble tou, pa byen pè menm. Sa vle di, nou mèt antre nan tè a, nou pran tè nou. Wi. Sa vle di, nèg la pa byen ba nou kòb, timoun. Kòman? Oh, oh. Kòman pou pa peye nou an? Tè a pou nou, tè a pou nou. Menm si l ap pou nou. S on misyon l ye wi. Poze, poze, tande. Sa di m sa menm pou granmesi? Pou nou p ap janm ka granmesi. Tè a e pou nou. Bon, tè a e pou nou l ap ye. L ap toujou pou nou wi. Epi pou n al sal men nou. Epi. Bon, e pou nou. N ap vann li epi n ap gen kòb. Non frè m. Gade kon bagay ki di w degoute miyò pase pa visye. Talè poukisa w vin avè l la menm? Bon, baz la, l ap deplase nou, li p ap peye nou ankò. Non, e tè a Li vin avè nou e pou byen nou. E tè nou l ap ba nou. Monchè. Pran san w non. Ok, ban m di w. Li pa bezwen telefòn nan ankò. Telefòn nan e pou, telefòn nan, tande, telefòn nan e pou li. Li bezwen pou pran telefòn nan. Telefòn nan pa pou li ankò. Li pote l ba nou. N ap vann tè nou pa ba l lajan nan. Sa w wè l ba li la, wè atò li ye. Monchè n al dèyè tè, ki bò? Ou sou bon wi papa. Toujou sou. Men sa k fè kado sa k fè la m vini menm. Si se te lòt bagay monchè m pa t ap menm. Pò la soti. Pa soti. N ap ba l yon 5 pousan. Yo pa pase, men non men al tire blòdè patnè m. Nou chaje. Monchè, mache non. Gason. Mesye poze. Oh! Se mete a. Ena, DGP. Gen bagay, gen bagay. Kot misye rete? Se pa tè a non, tè a Yo gen ap konstwi sou li. Oh, gade, y ap ede nou, pa? Y ap ede nou. Kay la tou kòmanse. Non, sa e kay pa m, men mwen de, youn pou mwen, youn pou DGB. Mafya, ou mèt vini kay ou la kay ou manje w. Ou konnen mwen toujou la, monchè. Men, m pa rete non, men. Pa gad dèyè non. M lage kòm e sa m te ba nou. Kòm nou dizon n ap pale, frè m. Non, ou mèt poze w. On 5 pousan. Ya, ya, ya. Misye e dèyè a la rete. Oh, oh. Misye pral vin la talè. M poze w kesyon. Kòman misye rele? Misye rele Garo. Misye rele Garo. Ah. Oh, misye gen kòb, sa fè bèl travay. DG. W ap konstwi pou nou, wi. Non, se manman m ki te kòmanse konstwi la, misye. E manman m. Gade wè men, gade wè men ou mèt vin lakay la, w ap vin bale, tande, lè fin fè kay la, w ap vin bale sou kay la, w ap fè. Epi, mesye, m ap kite nou la, paske talè la misye pral vini a tout papye a, paske misye pa janm kite papye sa atè. Misye pa janm kite. Pa gad dèyè, pa gad dèyè. N ap tou pran papye a. Pa gad dèyè, non, mwen ta di. Pa dèyè la. M gon ti sigarèt la, m bal boule la. Men nan kwen la, ann vire nan kwen an, ann vire nan kwen an. M kanpe la, wi. Ann vire nan kwen an. Ap pase m la, misye poko janm parèt. Oh! Madji ba di sa fòn jwenn pa nou an, e lè pa nou an vini. Gen de gwo malfektè nan zòn. Bal montre yo. Wey, wey! Hey, Samy! Kote w rete la? Ay misye, machin, ay misye. Poze, kite. Wey, yo, m rele w wi! Kòman w ap antre la, frè m? Sa n bezwen, sa n bezwen? Sa e pou w ye? Kòman w ap antre la? Sa e byen prive w? Sa e gen la se fèy la, fèy, ki fèy, fèy bwa. Sa e, e, pa la moun la men. Ok, talè chèf la, talè, talè chèf la. Kanpe la, kanpe. Wi, men misye. Kanpe, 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 kanpe. Poze w, vini. Chita la, chita, chita, chita. Sa pase menm? Sa t anmenn la? Mwen, rale. Sa pase la? Son papye, son papye. Nan twalèt la prale, wi. Ebyen, sa gen. Kaka, sa k pase? Poze w ade, papa, poze w ade. Ale, bon, sa k gen la, bon, la menm. Oh! Mafya, tè a orijinal? Yo! Men son papye m ta pral twalèt, mesye. M pral dlo twalèt. Sou tè sa w pral twalèt la? Nou pral sere dèyè. Sa k pase menm, mesye? Sa k pase? Yo, pa gad dèyè, lage mafya. Lage pye w la. Lage pye w. Lage mafya. Pase menm. W ap kite misye viv? Oh! Viv? Oh! Pase menm baz. Sa k gen menm? Gade bato! Misye te kriye la, mesye. Yo, ba nou fè sa, monchè. Ey, m pral di w. Premyèman, nou gentan pran tè a. Pa vre? Ou gentan konnen nèg la ap viv, li ka lapolis pou nou? Yo, gade misye. Non, frè m, ou konn sa n ap fè? Gade misye mouri. Oh, misye mouri. Gade, n ap pran l kòm zonbi tè a. Kiltive tè a pou nou. Enben, fè senp pou nou. Fè senp pou frè m, fè senp pou. Mwen m pa bwè menm. Lòt piti a, m konn ap bèl la sou tè a. Si misye fè kaka, yo, ou gentan nan sann, nan sann nèt, si misye fè kaka, mò rèd. Arè, alèz. Yo, nou pa ka kite misye la tou, non. Sa k pase? M pa konn anyen non, baz, men m ale, frè m. M lage pye m. W ap fè yon bagay avè l? Oh, n ap voye tè sa sou misye. M pa konnen. Anplis sa vin dèyè l la. Non, m fè senp mwen, ou konnen. Yo konnen. E pou goumen y ap goumen, frè a frè. Lavi se konsa l ye. Ou menm k ap gad videyo sa, pran yon leson. Jounen jodi a, ou wè sa k rive Gagou? Nan renmen tout pou kò l. Gade ki kote lanbisyon mete Gagou. Men ou menm k ap gad videyo sa, pran yon leson. Si Gagou te chwazi met tèt li ansanm avèk frè l la, sa pa t ap janm rive jiske la. Mèsi a chak grenn moun ki arive gade videyo a, pa bliye abòne, pataje, like, ret branche pou yon lòt nouvo videyo. Tchao! Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi, se lavi.